Toujou nan repòtaj Haitian Family Fun Day ki òganize chak ane. Kounye a la, nou gen avèk nou la tout ekip lan la, sa ekip sa ki òganize sware sa, m ap di jounen sa. Bon, n ap kòmanse pa Reginald, ki bò isi a la. Reginald, kòman nou ye? Nou la, nou kontan. Nou kontan, bèl bagay. E ou menm, mon frè, kòman ou ye? Maxime, m anfòm, solid, solid. Bon, se Caracas Mario, kòm nou konnen mwen. Bon, I'm having a good time, man, I'm telling you. Okay. It was fun. It was so fun. Tout moun te satisfè, sa ba nou anpil jwa, anpil rasirans. Mwen se Jenan. So, chak ane, nou toujou fè l avèk tout kè nou. Bon, ok, tou dabò, m pa konn kiyès nan nou menm ki kapab di nou depi kilè òganizasyon sa a fonde e ki objektif òganizasyon sa a. Ki moun k ap reponn kesyon sa a? Reggie, go for it. Bon, Reggie, ann ale non. Ann nou pale, kòmanse la pou n ka gade. Bon, monchè, òganizasyon sa a fonde peu aprè tranblemanntè lan. Jenan te ann Ayiti, epi bon, dougoudougoudougou fè l kouri, li vini pase yon ti tan avè nou Atlanta, epi li mande nou, kote Ayisyen yo? Epi nou di, a, pa enkyete w Jenan, nou pral òganize yon koudjay, n ap envite tout zanmi ke nou konnen. E yo p ap vin pou kont yo non, y ap vin ak tout fanmi yo. Y ap vin avèk granmoun yo, manman, papa, avèk pitit. Twa jenerasyon pou n montre w kote Ayisyen yo ye. Sa se an 2010, epi depi 2010 n ap frape. Ok, men ou kapab di nou ki objektif òganizasyon sa a? Jenan? Nou gen plizyè objektif, men objektif ki mennen Haitian Family Fun Day chak ane an, se yon chwa ke nou fè pou nou mete kilti nou an valè, sa ki bon, sa nou viv ki bon, ke nou tout pataje. E la, se montre jan Ayisyen tradisyonèlman pataje sa yo genyen, kòman nou fè konbit. W ap wè se nou ki la, men genyen 6 ou 10 ki lòt bò a k ap fini pataje repa a. Se sa nou vle kenbe wo, se yon bagay ke nou viv li, nou grandi ladan l, e piske nou gen posibilite pou n kenbe chandèl sa a limen, nou chwazi fè l. E Haitian Family Fun Day se yon aktivite ki reponn toutafè a objektif sa. Men gen lòt objektif, men pou jodi an, se li ke nou mete an valè. Ok, kòm Reginald sot di, ke se aprè tranbleman de tè la nou vin fonde òganizasyon sa, èske òganizasyon sa genyen aktivite ke li mennen an Ayiti? Òganizasyon an gon mizanplas ke l ap fè an Ayiti, men nou sipòte diferan kanal aktivite k ap fèt anba a. Men nou menm, kanal etabli an, se ta fondasyon an, se mizanplas li k ap fèt. Men nou menm, atravè sa nou resevwa, nou ede. Bon, Mario, m wè ou menm ou tèt ou anba la, ou nan telefòn, e m wè w t ap anime la, e m wè w t ap byen depoze la, ou t ap byen amize w. Kòman ou menm ou santi w lè w wè tout moun sa yo te fè deplasman pou yon jounen parèy? Monchè, e mwen di chapo ba pou Haitian Family Member yo, paske se aprè yo fin derape, mwen menm, mwen vin jwenn ansanm avè yo, kòmsi mwen vin eseye bay input pa m. Kòm ou konnen, mwen menm se moun, se nan New York mwen leve, m toujou fè pati de yon seri de gwo òganizasyon. Pa egzanp, m jwe foutbòl, nou gen yon ekip foutbòl ki rele New York Masters, m se youn nan manm fondatè yo. E nou gen lòt aktivite nou fè nan New York, kote 18 me, fondasyon. M wè gen yon nèg k ap gade la, li di, ou kwè misye konn jwe foutbòl vre? E ok, epi bon, mwen menm, mwen wè New York strong, ok? New York strong, e mwen menm mwen vizite Miami, m vizite Boston, yo pa osi strong ke New York, men Miami is very strong. Mwen menm, lè pa egzanp, m gen 14 an Georgia, mwen vin nan Georgia, epi mwen konekte avèk Haitian Family. M di pa gen rezon pou nou pa ka osi strong ke New York, menm si nou pa gen menm valè de strength lan, menm velosite a, nou kapab eseye travay pou nou wè si nou kapab rasanble Ayisyen yo, paske gen anpil Ayisyen isit. Donk, se yon aktivite nou fè yon fwa lan. Poukisa lè n ap fè li, nou pa ka jwenn at least 4, 500, 600, menm 1000 Ayisyen pou nou fè l? E men se deviz pa m, se youn nan rezon fè mwen eseye akselere lè jou sa rive pou nou jwenn otan Ayisyen posib, pou nou manje ansanm, pou nou danse ansanm, fete ansanm, etsetera. Bon, mwen wè tou gon diferans ki genyen antre Haitian Family Fun Day ke nou menm nou òganize la, paske n al nan lòt aktivite, sa yo rele piknik, nou wè gen anpil Ayisyen ki konn rasanble. Men lè w peye antre, apre sa, genyen tout vendors yo la, se peye pou peye, gen de lè w al peye 10, 15 dola pou yon seri de manje. Men m wè moun yo peye 20 dola, e apre sa m wè n ap bay manje. Bon, pale m de aktivite sa a. Non, aktivite a se konsa li fèt, se ke nou tout reyini ansanm, epi nou di, ok, men montan an, vini pase yon jounen. Se yon jounen detache, yon jounen an fanmi, yon jounen selebrasyon. So, pa bezwen bay tèt ou twòp pwoblèm, ou peye yon montan, nou kalkile montan an, se pa yon montan ki pèmèt nou fè yon ekstrèmman gran pwofi, men se yon montan ki pèmèt nou pase yon, bay yon jounen ki byen. E w ap regade, w ap gade tou ke nan chwa ke nou fè yo, li pa ale sou sa vandè e machann yo, ke nou rele vendors, bò isi an genyen. So nou pa anpyete sou yo, yo menm yo gen espas sa ke yo te kapab vann pwodui pa yo. Ok. Ben nou wè, gen lè n ap vin la, gon zanmi m ki di m konbyen kòb li ye, m di misye 20 dola. Misye di, oh, 20 dola! Men nou pa t konnen si te gen manje ladan l. Men nou menm k ap gade, ki pa t gen chans pou nou vin patisipe nan jounen sa, n ap envite nou, lòt ane fòk nou vini. Lè w bay 20 dola, e ou jwenn manje ladan l, e menm si yo te mete l 30 dola, paske lè w vin la, yo ba ou, ou kòmanse avèk hot dog, yo kòmanse avèk hamburger, yo ba w mayi, apre sa yo ba w chicken, apre sa yo sèvi w yon pla. Si w al nan nenpòt restoran, y ap chaje w 30, 50 dola pou, 30, 35 dola. So m kwè 20 dola, 25 dola, menm 30 dola menm, m pa kwè li se yon pwoblèm, paske lè w vin la, ou manje ak tout timoun ou, m pa kwè se yon pwoblèm ditou. Alò nou menm k ap gade nou la, ou pa gen chans pou te vin patisipe, pa bliye randevou an, se lòt ane. Men m wè Reginald ap gade m la, genlè ou ta renmen di yon dènye mo. Monchè, m ap di ke sa n ap jwenn nan Haitian Family Fun Day lan, se lanmou. N ap jwenn yon anbyans kote ke lè w vini, nou kontan wè w. E se pa kòmsi anba chal lan, nou montre ke nou kontan wè w. E lè w soti, w ap kontan ke w te vini. Donk se sa k lanmou an. E nou genyen l a an revann. Donk se fòs nou. E fò m di moun yo tou, e pa non sèlman manje yo bay, mwen wè yo bay, lè w vin la tou, ou gen chans ou ka, yo fè tiraj la, gen menm ki pa t vin la, ou manke anpil. Bon, e kisa Mwen menm mwen te vle di ke se yon kote ou vini, ou vin resouse w. Nou la nan terre d'accueil la, nou toupatou. Men gon jou l ye, nou tout reyini yon sèl kote. E nou viv li tankou si n te nan lakou lakay nou. Se sa l ye. Se vin pran fòs nou, vin resouse nou, konnen kote n sòti, souche nou, epi anbrase kote nou ye a. Se sa l ye. Ok. Mario, m konnen ou menm ou t ap byen, ou t ap anime la, kisa ke w kapab di telespektatè ki pa t fè deplasman an, kisa w kapab di yo? Bon, e m ap raple nou ke se yon aktivite nou fè, nou pa fè l chak mwa, nou pa fè l chak 6 mwa, nou fè l yn fwa lan sèlman. Yn fwa chak ane. E si w pa t la ane sa a, ou wè jan bagay yo pase, se pou w eseye fè de mwayen pou w la ane pwochèn si Dye ve. E m ap di nou tou, se pou la dezyèm fwa nou fè aktivite sa a e avèk yon small fee. Nou te toujou konn reyini tout moun, nou ba tout moun manje, tout moun bwè, tout moun danse epi al lakay yo. Nan pòch pa nou, se nou menm te konn fè l. Se pou la segond fwa, ok, gen enflasyon, e bagay yo monte, ou konprann mwen, epi moun ap monte sou nou, nou oblije chaje yon small fee. But, next year, try to be there. I'm waiting for you guys, okay? Love you. Definitely. They should be there. Ok, is there, nou gen yon moun ki ta renmen di yon dènye mo? Last word, last word, last word. Bon, ansanm n ap vanse. Wi, wi, wi. Sèl bagay mwen remake, Mario sot di se pou la dezyèm fwa li chaje yon small fee. E Mario te di mwen li sou 13èm 13èm ane, wè, 13èm edisyon. Can you believe that? 13èm edisyon. E sou 13èm nan, pou la dezyèm fwa, nou chaje yon small fee. So chapo ba pou nou. Chapo ba pou komite a. So se yon komite ki nan bouch, se yon komite k ap travay. Mwen menm pou la premyè fwa m vini, sèl bagay nou raple mwen, se ospitalite k konn genyen lakay ayisyen an. M retwouve l la. Gen anpil nan nou e pou la premyè fwa mwen wè nou. Men nou te fè m mete m santi m alèz. M santi m lakay mwen. M sonje Reginald ap di, monchè, ouvri, ouvri nou, souri nou. Reginald, monchè, se vizaj la konn, m genlè fò m ouvri a fè yon sèj wi. Se paske se move nou te move. So se pou demontre w. So y ap tann smile la nan bouch ou paske yo menm yo genyen smile la nan face yo pou resevwa. So sètadi, nou te mete m santi m lakay mwen. Monchè, se a e se bò isi a pou m ba ye, pou m ba. Non, fò n di misye li menm sa k fè l di lakay li a, paske depi l vin la, l ap manje. Ou konprann? Misye vin la, m wè misye nan mayi, li nan hotdog, li nan hotdog, li nan tout bagay. Akèy la, m fè apeti m wi. Kote w konn ale, ou konn wè figi moun yo, Ou pa anvi manje, wi. Si moun nan move, sa di l pa anvi separe sa l genyen an. Li deja pa ase pou li, li pa genyen pou l bay. Ok. Sa di si moun yo te smiling, sètadi they got enough love and food to serve you. So don't worry, come out there and have a good time. Ok, is there anybody would like to say the last word? M ta mande w, lè w pral fèmen pou w raple moto epi tèm ane sa. Ok, èske ou kapab pataje li? Ansanm n ap vanse. Ok, sa sa vle di? Se nou tout ansanm, paske gen anpil moun nan kominote ki gen sètèn eksperyans. E si yo pa pataje eksperyans sa, sa ki dèyè, sa ki nan menm nivo avèk yo, p ap ka pwofite. So gen de shortcut ki pèmèt ke tout kominote an vanse. Dèfwa, anpil fwa nou wè ke se yon grenn ki devan, men kominote an pa vanse reyèlman. Se lè tout kominote an vanse, se tout popilasyon ki fose. Paske se moun ki nan nivo ki pi ba a ki reyèlman barèm sosyete an. Trè byen. So se sa, ansanm n ap vanse pou n gen yon kote nou pataje nan tout nivo. Ok, trè byen. Epi gen youn nan objektif nou ki ane sa a pratikman lanse a fon. Gen youn nan objektif nou ki se ke nou vle ke tout moun k ap, timoun, jèn k ap evolye nan Etazini oubyen nenpòt ki kote yo ye, ke yo santi yo ase fò e ase enplike nan devlòpman kominote ke y ap viv lan. Ane sa a, gen anpil jèn ki patisipe, de jèn antreprenè ki vini, yo di ke se moman pa yo, se pou yo vini, yo pare, yo fè anpil efò, yo enplike, y ap pote chanjman nan kominote an e yo te vle ke moun lakay yo konnen ke yo fè sa. E ane sa vrèman, yo vini, yo patisipe. Vwala, e nou sot tande, jan m ta renmen di yon dènye mo. Non, non, youn nan dènye mo, pa dènye mo a pa w. Sa m ap di se ke nou wè ke se nou 4 ki la, e ou te byen di nan plizyè fwa ke gon komite. E se sa ke m vle pale ke komite an, menm si se 4 tèt ou wè la, gon komite k ap travay e rezilta ke nou wè an, se rezilta anpil moun ki pa parèt. Ou pale de Louko, epi gen anpil lòt moun ankò, Rosemirlande et autres, Angèle, anpil, anpil, anpil ki chita an komite. Nou, wi, ale, n ap kòmanse. Rosemirlande, nou gen Janine, nou gen Nella, nou gen Louko, nou gen Angèle, nou genyen Ginou, ki fè anpil efò, paske Ginou, nou vini depi maten, chita l ap resevwa moun, se yon bagay ekstraòdinè. Kontinye. Ou gen ou menm egalman, ou gen Maxime, ou gen Reginald, Clio, Clio. E Reginald, mwen ap site non anpil moun. Reginald, mwen wè w chita la, ou men m pa kwè ou site non madanm ou non. Si madanm ou ap tande bagay sa la, e m wè madanm ou ap travay la nan solèy lan la talè a la, ou pa site non madanm ou. Si madanm ou ap tande, ap swiv emisyon sa, ou pa site, ou p ap gen pwoblèm lakay la, tande. Nou gen Jacques, nou gen Ronald ki malerezman pa t ka la avèk nou jodi an, ki an remote, men pitit li prezante li. Wè. Epi w ap wè tou ke pitit Ronald, pasasyon an nou menm n ap eseye fè l, w ap wè ke tout volontè yo ane sa a, w ap wè yon pakèt jèn a mayo wouj. Tout se timoun komite an k ap entegre yo, yeah, yo pare epi y ap take over, yes, exactement. M panse li trè enpòtan paske anpil dè fwa n al nan yon òganizasyon, nou wè majorite moun yo se yon bann, se yon bann granmoun ke yo ye. Pandan yo di yo wè se yon bann granmoun, men yo pa genyen timoun yo pa vin patisipe. Epi lè timoun yo bagay, yo di a timoun yo pa bagay, men yo pa konnen se yo menm ki pou envite timoun yo pou yo kapab entegre. Paske yo toujou di les enfants d'aujourd'hui seront les parents de demain. Sètadi ke fòk se yo menm ki pou pran la relève pou nou menm, paske m wè gen anpil nou la, m p ap site non moun, gen nèg ki kòmanse gen ti bab blanch, talè pral granmoun. So talè la nan 2 zan yo ka pa la ankò, yo ka se chèz y ap chita pou yo vin sèvi yo. So sa di ke li trè enpòtan pou nou pran ti mesaj. Pou nou, menm mikwofòn nan m kenbe la toutalè, se yon lòt moun ki ka kenbe l. Ou konprann? Li poko rive, li poko ap sekwe, li poko ap sekwe. Petèt nou gen yon ti tan toujou, ou konprann? Men kanmenm li trè enpòtan pou nou fè jèn yo, pou nou entegre jèn yo, pou yo ka, se konsa pou yo menm pou yo konn kilti nou. Paske si nou pa fè yo patisipe, yo p ap kab konnen kilti lan. Se nou menm n ap di yo pa konnen, yo pa konnen, men si nou pa moutre yo, yo pa patisipe, yo p ap ka konnen. Alò, se te sa nou te gen pou nou di. Alò, pa bliye randevou an, se lòt ane, ret tann, lè nou wè dat lan pou Haitian Family Fun Day, pa bliye pou nou soti an gran nonb pou nou vin sipòte òganizasyon sa a, paske yo reyèlman bezwen sipò nou. E san nou menm, yo p ap la, e yo menm y ap travay pou nou, sa di ke nou oblije la, vini have fun with them. Ok, se te Loubert pou Haiti TV ki an kolaborasyon avèk Gabolino e Haitian Vibe TV depi Haitian Family Day nan At Work, Red Top Mountain nan Cartersville, Georgia. Epi Loubert, repòtaj tankou tout foto, tout fanmi, gen de nouvèl fanmi ki vini, nou prezante yo bay kominote an tou. Men se pou m di yo ke vizite sit nou yo, al sou sit Instagram la, sou Facebook, n ap wè tout repòtaj sa, an plis de sa ou menm ou pral difize pou nou. Ok, men si pa egzanp gon moun ki ta renmen antre an kontak avèk nou, ki nou gon nimewo telefòn? Si yo al sou website lan, y ap jwenn tout mwayen. Si yo al sou sit E ki non, ki sit lan? FamilyLLC.com. Ok, vwala. Y ap jwenn tout bagay. Robert. Ok. E monchè, mwen menm pèsonèlman, m retire chapo m devan w e devan frè la la, paske nou fè yon deplasman. Bon, m pa kache di w, bon, m santi m jennen. Paske m pa t panse m te gen pawè konsa m te ka deplase w.